nou fè sa? W ap bay flash? Mwen tou? Oh, jis kote w ye la? Non, fòk misye ta retire kò l monchè. Fò m byen gade wi. Alo? Ya, m lage kounya. Ya, ya. Gade pou wè. Samdi 13 mas 2024. Pwen de près wo kòmandman polis la sou sa ki te pase yè nan moman lapolis t al mennen yon operasyon. Mesye kòmandan chèf. Bonjou tout moun, e mwen remèsye nou pou prezans nou ak pasyans nou. Tankou nou konnen, lapolis lan angaje nan yon batay kont krim òganize, espesyalman kont anlèvman, kont kidnaping ki ap boulvèse pil sosyete a nan pòch li, nan tèt li. Operasyon yè a se te yon faz desiziv nan aksyon ke nou te deja mennen kont fenomèn sa. Paske se youn nan kote yo kenbe pifò moun yo kidnape yo. Nan operasyon sa a, nou pèdi 4 polisye ak 8 lòt blese. Nan blese yo, 5 deja soti lopital e 3 lòt nan yo gen yon eta stab. E nou gen materyèl ki rete sou teyat operasyon an. Kòmandman an ap prezante senpati l ak fanmi polisye viktim yo e pran angajman pou akonpanye yo kòmsadwa. Senpati kòmandman an al jwenn tout polisye yo e raple yo nesesite pou ranfòse solidarite a. Senpati tou ak tout moun nan popilasyon an k ap soutni efò lapolis la e ki estomake pou piblisite ki fèt ak kò polisye nou yo. N ap fè konnen ke lapolis la p ap fè bak. Nou pa ka fè bak. Paske nou gen yon misyon pou n akonpli e n ap kenbe angajman ke n te pran, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon an. Mèsi pou prezans nou. Kesyon? Sa sèlman ou fè 2 zè tan.